N ap jije? Non, n ap tande, nou p ap jije. Nou prè? Kika, fòk ou parèt byen nan ekran. Nou p ap jije, ok. Ok, Kika fòk ti parèt, yeah. Dekoul bò ou ka pase men w pa dèyè l mwen. Eseye pase men w konsa mwen. Non, lòt men, lòt men, lòt men, lòt men, pa dèyè l, Kika. Yeah, fòk ti apiye. Yes, ok, let's go. Ok. Oh. W ap tande, ou p ap jije m. M di, lè m te fèk renmen avèk Kika, m pa t wè m nan yon relasyon avè l vrèman. Sa vle di nan tèt pa m, m pa t wè m nan yon relasyon. Ou tande? Kèt, talè, m gon bri, man. Guys, talè, guys, talè, ret sou la, la. M pa tande. Ou pa ka tande? Bon, m pa tande vre. Li ka gade nèg la. Li pa gade m nan je non, li timid mwen. Gad. Kèt. Talè, guys. M ap fèmen aparèy la, m wè l ankò. Mezanmi. Ok, nou la. Ok, guys, nou la, nou tande m byen kounye a? Nou tande m byen? Ou bon, wi. Ok, ok, sorry, yeah. Mwen yon bri t ap fèt, m pa konn kote bri la soti. Ok, guys. So, nou prale, n ap retounen Dekool Boy. So, Kika sou mèt chit la kounye a. N ap tande, nou p ap jije. Ok? Kika aranje w pi byen. Si gon jès k ap fèt, si gon, kòmsi ou etone de yon bagay oubyen yon non non, pou moun yo ka wè. Ok, n ale. N ap tande, nou p ap jije. Dekool Boy. Let's go. Lè ke m te fèk renmen avèk Kika, m pa t ko wè m nan yon relasyon avè l vrèman. Sa vle di, pa t gen relasyon. Sa vle di m te just, ok, m te just avè l. Men, pa t gen yon relasyon vrèman. Sa vle di, m pa t panse m te nan yon relasyon avè l vrèman. Se konsa bagay la ye la. W ap tande, w p ap jije. Pa gade m. Kika? Ok. Èske w te konnen tout lè w t ap poze. Parèt vizaj ou, parèt vizaj ou. Dakò, ki pa ban m plas, wi. Ou pran tout plas. Kote? Mèt pale kounye a. Èske w te konnen tout lè w t ap koze avè m, lè w te mande m, èske m gen moun nan vi m nan, m te di w non, m te gen moun vre. Oh! Ki te moun nan pou m ret avè w? N ap tande nou p ap jije baby. Talè, talè. Talè, dekout. Way! Talè, guys, m pa wè kòmantè yo. Bon, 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 sou telefòn nan. Bebe, woy. Bon, talè m pa fache pou ou. Non, m pa bon. Really? Woy. Guys, tapote, guys. Ban nou 1 milyon like, guys. Tout moun la. So, sa vle di, tout moman Decool Boy t ap koze avèk ou yo, ou te gon moun. Kijan w di bagay la? Ou te gon moun oubyen ou te aksepte renmen a Decool Boy pandan ou te avè moun nan? Oubyen ou kite moun nan pou Decool? M te gen moun, ya, m te gen moun, m te gen mennaj mwen, mwen kite l pou li. Ou si w kite l? Wi. A vle di pou m pa kite moun epi m ap bo avè w konsa menm? Ou kite l pou Decool Boy? Ap tande nou. Ou kite moun nan pou Decool Boy? Non, Decool Boy pa gade jije, non. Kika? Kika ou la? Wi. Ou kite moun nan pou Decool Boy? Yes. San l pa fè anyen? Wi, m kite l pou li. San l pa fè anyen? Wi, m just di l m pa ka kontinye. Wi, m di l m pa ka kontinye ankò avè l, epi m kite l pou li. Oh my God. Ou pa kite m pou yon lòt tou menm. Ou pa kite m pou yon lòt tou menm jan. Wi. Bebe, kòman m kite w pou yon lòt la? E vre. Decool Boy. Ey, ou p ap jije non Decool Boy. Paske m pa t alèz, m pa t renmen l. Bon. Li pa kite m pou yon lòt moun, li pa leve l. Non, Decool Boy. Yo te di w pa jije. Ok, m pa jije. Ou p ap jije, ou p ap jije. Ok, m p ap jije. M p ap jije. Ok. Èske w konnen ki lè m t avè w la? Ok, oh, sa w cho konsa, w pral touye l? Ok, 1 a 1. So, nou chak ka rete 2. Ok, Dkoolboy, let's go. Èske w konnen lè m te fèk renmen avè w la, m te renmen avèk bon zanmi w lan tou? Ki bon zanmi? M gen bon zanmi? Chache konn kiyès. Non, non, n ap tande nou, w ap jije, w ap ban m tout bagay la. Ey, Kika, pa vin pete koken la non. Jisko pye de. Non, li di bon zanmi m. M pa sonje m gen bon zanmi paske tout moun m zanmi avè m, m pa konn gen sa e bon zanmi m. Wè di m ki bon zanmi w Sa k te pi pwòch ou lè m t avè w la? Kiyès ki te pi pwòch ou? Monchè konnen m pa gen dwa m di w anyen, w ap tande w p ap jije. Pa gen anyen pou w di m. Ki te pi pwòch ou lè m te avè w? W ap tande w p ap jije. Non, w ap ban m non moun nan. Oh, ou pa pete koken Kika? Non, w ap ban m non moun nan. Non, l ap bay non moun nan vre wi, paske li di m bon zanmi m. W ap tande, non baz, w ap tande w p ap jije. Paske ou pa bay non, ou pa bay non. Ou pa bay non mennaj ou te avè l la tou. So, sa vle di m pa ka ba w non zanmi, w ap tande ou p ap jije. Mwen si m ap bay. Dodo frè m. W ap tande, ou p ap jije. Tande. Gad yon katouch. Ok. Ok. Ok, 2 a 1. Jwèt pou ou Kika. Èske w te konnen jou lè m t ap vin jwenn ou an, manman m te mande m sa w ye pou mwen, m te di l ou pa anyen pou mwen? Zanmi m ou ye. Bagay ki fèt avan yè la oubyen bagay lontan? Parèt Kika, parèt. Avan yè la. Sa, vandredi pase. M di manman mezanmi m ye. Ay di mwen. Ou jwenn zanmi w, wè? Oh, apre sa vin wè mennaj mwen ye. Men m pa, m ap tande nou p ap jije. Ay di w te vin. Ay di, mwen ki te panse mennaj m gen, ay di, yon senp zanmi m te ye. Dkoolboy, w ap tande ou p ap jije? M p ap jije. Ok, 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 ok. Ok, ok, ok. Ok, 2 a 2. 2 a 2. Nou chak la rete youn. Mezanmi, fè ti kado nou, guys. Mèt pale. Nou chak la rete youn. Pran san nou, pran tan nou, pou nou chak la. Bale. Guys, tapote 1 milyon like. Èske w konnen avan live sa, avan ke m te fè sa m te fè avè w nan live la? Yè. W ap pale wi. W ap pale tout moun ap tande w. M te fèk sot twonpe w. Ou te fèk sot kisa? W ap tande w p ap jije. W ap, non, non, w ap tande. Se pa jwèt. W ap tande w ap jije. E konsa bagay la ye. Ou twonpe m. E se pa konsa l ye. Wi, w ap tande w p ap jije. W ap tande w p ap jije. Wi, w ap tande w p ap jije. Dekoulboy, sa w di la Dekoulboy, sa w fè a? Manti w ap bay. Bay. Mezanmi. Manti l ap bay. E pa verite, l ap verite kounya. Oh oh. E p ap diskite pou moun nan. Moun nan di sa, p ap diskite pou li. Pa nan bouch ou pa tande sa w di a. Li tande sa, sa w di Dekoulboy? Avan live la, avan live, avan yè ou te pran lang avè l la, avan live la kisa w te fè? Ou te twonpe l? Sa w te fè? M te twonpe l avan. Zen an pwès. Katouch. Pran linèt la pou mwen, paske m pa wè. Sa pase, ou pa wè? Pou mwen, m pa wè, mezanmi. Christopher kouri. Christopher mèt kouri, Christopher. W ap tande w p ap jije baz. M pa jije w. Ou ret an twazyèm. Ay, mwen k pa konn kote a, mwen k ti sina. Jwèt pou ou wi, Kika. Men sa pa fèt ankò. Paske nou gentan afiche tout moun konnen nou renmen sou rezo a la gen bagay m pap janm fè ankò. Men, w ap tande w pap jije. Sa bagay la ye. M tou fidèl, m fidèl. M fidèl avè w. Mwen tèt frèt. Oh Jezi! E mwen m pa wè sa m wè. Kisa m te fè ki pa bon? Bon m met linèt mwen paske m pa wè. Sa fè m pa wè. Talè, sa m te di ankò? Bon m chache pou kisa m fè pandan w ale a la? Ok. Èske w te konnen avan yè, lè w te di m n ap kite a? W ap tande? M te gentan fè malèt mwen pou m ale. Sa vle di m te gentan, jan w te kite m nan konsa m te kite w tou. So sa vle di ou te gentan kite l depi avan li te repete w mo kite a? Wi. Men m pa Fè malèt mwen pou m ale. Men m pa jije non. Woy. Oh, m reziye m, sa m pral di. So sa vle di la, on relasyon ki gentan gen on mwa, kèlke jou, nou gentan nan kesyon de kite lòt, fè diskisyon kite? Oh. Tèt chaje. Bon bagay wi. M pa, de moun nan mache sou lòd mwen menm, e konsa m ye. Moun nan mache sou lòd mwen. Ok. Epi banm di w bro, tande, wap tande m bro. Wi, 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 wi. Sa k fèt deja, sa k fèt deja gentan fèt. Sa vle di pou le moman, kòman sa gen la? Pou le moman, pou le moman, m fidèl avèk mennaj mwen. Kidonk, depi ke, ok, m pa pral di sa m pral di. M fidèl a mennaj mwen kounye a. Kidonk, sa k pase, pase. Sa k pase, gentan pase. Fidèl avèk kounye a, vle? Oh, oh! Jiska prezan, èske nou konnen jiska prezan gen moun? Pa tèt pa non. Èske nou konnen jiska prezan gen anpil moun ki pa kwè ke nou gen yon relasyon tout bon? Non, kòmsi avan m te fè live la, avan m te fè live la pou tout moun konnen ke m renmen avè l, tande. Avan m te fè live la pou tout moun konnen ke m te renmen avè l tout bon, kòmsi sa te fèt, li gentan fèt deja, li p ap fèt ankò. Sa vle di m gentan konnen, moun rezo konnen ke m renmen avèk Kika, epi m pa pral twonpe l ankò pou kisa? M pa pral fè sa. Alò. Ou pa dakò avè m pa la cho. Ou pa dakò. Jan ou souke tèt ou pa dakò. M dakò. Ou di la m pa dakò. Ok. Fèt la, m bezwen. Ok, nòmalman, gen anpil moun. Mezanmi guys, m pa konprann aparèy mwen non. E son sèlman k ap jwe. Yeah. Gen anpil moun ki kritike nou pa rapò de live nou te fè a. Paske nou te di konsa ke depi yon moun voye yon chaton, n ap bo. Depi yon moun voye yon lyon, n ap pran lang nan live la. Alò, kijan nou wè kritik yo pandan relasyon fèk kòmanse? Non. Tankou, tankou chaton lyon sa bagay tri. Kika te kòmanse avè l, m just pran l tou kòmsi m fin avè l. Men se pou kòmsi, se pa t bagay serye. Nou te just ap pase. Kòmsi se pa poutèt chaton avèk lyon m ta pral fè sa. Ok. E si m te anvi fè sa, m te just fè sa avè l. Men tankou, e pa pou chaton pou lyon non. M te just ap di sa kòmsi pou m trip. Paske moun yo t ap ekri l nan kòmantè la, m tou repete l, epi m tou pran l. Kòmsi m fè l tounen yon bagay ki funny, epi moun pran l serye. Ok, ok, ok. Ok, bon bagay, bon bagay. Ok, kounye a. Sa w di? Vwala, avè m frè m. Sa w di? Volume nan mande w fon ti desann pi wo. Volume nan. Gon mizik k ap jwe la? Moun yo ki mande pou fon ti desann volume nan pou yo. Wi, gon mizik k ap jwe la.